Bonjou, bonswa, zanmi m yo. Kòman nou ye? M voye yon gwo biwòp pou nou, m salye nou e m fèk achte yon ti telefòn la. M t ap eseye l pou m wè kòman l fonksyone. E an se tan, e m achte l a kredi, m poko peye l, se yon kredi m pran. E m panse ke m pral kenbe l yon ti jan pi fò e pou m pa pèdi telefòn nan. Paske se a kredi w achte l, si w pèdi l, e telefòn ou k pèdi, se pa telefòn moun yo k pèdi. E se sèl sa m ye. M di m pa kwè m gen plis m di nan ti videyo m ap fè a. David voye salye nou epi anba kòmantè yo, mezanmi lè nou fè kòmantè, mande sa nou vle epi m ap ba nou sa nou vle. N ap gade n ap wè figi a plen bab, nèg poko koupe bab yo pase e m vle fè ti gason lèd. Mwa sa m vle fè ti gason lèd pase anpil pwoblèm, pa gen, e pa tan non k pa gen, m te ka koupe cheve a men m vle fè l. Anplis tou m ap wè si m a retounen avèk stil afwo nan tan lontan ankò nan tèt mwen. E si nou renmen n, na di wi, si n pa renmen n tou na kite yon ti kòmantè anba. Salitasyon a tout moun ki sou kanal mwen yo. Big up!